Pa bliye nou te di ke rezon k fè Jezi te gen pou l batize, se te pa pou la rémission des péchés, jan tout moun panse l la, kote ke le baptême que Jean-Baptiste t ap pwone se te pou la rémission des péchés. E anpil moun di Jezi te batize pou l te kapab montre nou wout ke nou te sipoze swiv pou n te kapab fè menm wout la ansanm avèk li. M pa konn si nou avè m legliz. Men nou te ale dan Labib avèk ou, nou te montre w ke rezon prensipal ki fè Jezi te batize, se paske lè Jezi te sur la terre dans le corps physique, li te ankò sous la dispensation de la loi pandan son vivan. E dans la dispensation de la loi, li te fè obligasyon pou yon moun ou devni sakrifikatè, pou yon moun ou devni prèt, gen ansanm de bagay ou sipoze ranpli. Premyèman, fòk ou te gen 30 an akonpli, sòti laj de 30 an jiska 50 an. Dezyèmman, fòk yo te benyen w nan dlo, fòk yo te benyen w, paske Moyiz te benyen Aawon avèk senk pitit li yo, fòk yo te benyen w nan dlo pou la purification du corps. Twazyèmman, fòk yo te wen w avèk lwil. E katriyèmman, fòk yo te pwononse pawòl sou ou pou te kapab devni prèt oubyen sakrifikatè nan tanp lan. Men nou te di dèske Jezi ta pral devni sakrifikatè pou Letènèl, rezon k fè l te oblije batize, fò l te, piske l te ankò sou lalwa, fòk li te ranpli kondisyon sa yo. Men pandan l ap ranpli kondisyon sa yo, li pa t ka pran yon ministè ki sòti de la men dòm. Menm jan Aawon avèk pitit gason l yo te resevwa sasèdòs la nan men Moyiz, ki te wen yo, ki benyen yo, ki lave yo, ki ba yo ministè pou yo fè travay nan tanp lan pou Bondye, ebyen, Jezi li menm ki t ap vini kòm le plus grand sacrificateur de tous les temps, le plus grand sacrificateur que le monde n'ait jamais connu, se te Jezikri de Nazarèt. Ebyen, apèl pa l la te osi pi gran, pi siperyè ke pa Moyiz lan, li pa t kapab pran sasèdòs la, li pa t kapab pran òdinasyon l nan men lèzòm. Donk, nan sans sa a, fòk li te ranpli obligasyon lalwa te fè yo, asavwa, gen 30 an jiska 50 an akonpli, pou l te benyen dan lo, pou l te wen avèk lwil, pou l te resevwa enpozisyon dè men. Men sa k vin pase. Lè Jezi, se sa k fè lè l gen 30 an, l al jwenn Jan Lebatis, dans le fleuve du Jourdain, ki batize pou la rémission des péchés. Jésus n'a jamais péché de sa vie, c'est pour cela li pa t bezwen resevwa le baptême pour le pardon des péchés, menm lè l te vle montre nou wout la pa imilite, men rezon prensipal la se pou l te ranpli sa k te di dan Lansyen Testaman. Se sa k fè premyèman li te, olye ke lòt moun yo se benyen yo te benyen avèk dlo, li menm misyon pa l la te bokou pli elve, li te oblije ale nan flèv la menm kote sous dlo ap koule a pou tout dlo sa yo te pran l. Se pa benyen pou yo te benyen, men pou l te imèje dan lo. Ebyen, dezyèm bagay ki te fèt ankò, olye ke pou yo ta vide lwil sou tèt li, pou yo te wen l, ebyen, se pa lwil ki te tonbe sou tèt li, se syèl la ki te ouvè, se Sentespri de Dye ki te desann sou li kòm yon kolòn pijon. La, se yon bagay ki fèt de fason espirityèl, yon bagay diven ki fèt, ki desann, ki wen l. Olye ke pou yo ta mete men sou li, pou yo ta di, jodi a nou fè w sakrifikatè, jodi a w ap travay pou Bondye, se pa lèzòm ki te fè l, men se vwa Letènèl li menm ki te sòti nan syèl la ki te di, Celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Amen. Sa vle di, Jezi pran sasèdòs pa l la, Jezi pran òdinasyon pa l la, li pa pran nan men lèzòm, li pran nan twazyèm syèl nan men Papa l. Sa vle di, li pral vin avèk yon misyon ki osi pli grand, ki bokou pli grand ke pa Moyiz lan. Li pral vin avèk yon lòt alyans pou nou menm, ki pa alyans Letènèl te siyen avèk Abraram, ki pa alyans Letènèl te siyen avèk Moyiz, men yon nouvèl alyans, kote ke alyans sa a, li pral mete kadik ansyèn alyans lan pou l kapab vin avèk aplike, reyalize tout sa k te pwomèt, tout sa k te di dan Lansyen Testaman. Se sa k fè lè Jezi vini, jan nou t ap di nan sèvant nou t ap li pou nou talè nan Ebre 8 la, tout sa k sòti nan Ebre 7 rive nan Ebre 8, la, apot Pòl ap pale de lansyèn alyans e di nouvèl alyans. L ap pale de sakrifis ki te gen pou genyen. L ap pale de kòmandman k te bay pou Moyiz te aji atravè le Dekalòg, e atravè le Dekalòg, e l ap pale tou kòman Jezi pral vini avèk yon lòt alyans. Tout moun di nouvèl alyans. Nouvèl alyans. Amen. Si jodi a nou di nou fè legliz 2 zè pou 5 è, se sa tout moun konnen. Men pou rezon oubyen pou yon lòt, nou vin travèse nan yon lòt lokal, nou vin gen plis mizisyen, nou vin gen lòt bagay objektif devan nou, nou di bon n p ap fè legliz 2 zè pou 5 è ankò, n ap fè l yon egzanp 9 è pou 1 è. Kounye a la, èske yon moun ka di l ap vin legliz la a 2 zè? Non. Si w vin legliz la a 2 zè, w p ap janm legliz paske nou pa nan alyans sa ankò. Sa di, nan ansyen alyans lan, legliz te konn fèt 2 zè pou 5 è. Men piske nou di, bon, nou p ap fè legliz 2 zè pou 5 è, n ap fè legliz 9 è pou 11 è. Ebyen kounye a la, tout sa te konn fèt nan 2 zè pou 5 è yo, ou p ap jwenn yo ka fèt ankò, ou p ap gen dwa. Ou p ap jwenn chan, ou p ap jwenn adorasyon, ou p ap jwenn etid, ou p ap jwenn anyen. Men si w vin a 2 zè, w ap jwenn, ou p ap jwenn legliz, paske legliz gentan fini depi a 1 è. Sa se diferans mwen etabli pou nou ant lansyèn e la nouvèl alyans. Tout sa k te konn fèt nan ansyèn alyans yo, nou ka refere nou a yo menm pou n konprann lapawòl, paske anpil ladan yo pral wè lejou dan la nouvèl alyans. Yo pral konkretize, yo pral materyalize dan la nouvèl alyans, men nouvèl alyans lan, li mete tout sa k te gen pou di nan ansyèn alyans lan. Se sa k fè, apot Pòl di, men kounye a, sèvis gran prèt pou gen pou l fè konsènan lontan pase sèvis prèt sa yo, paske lontan kontra a te ranje ant Bondye ak lèzòm. Sa vle di, kontra nou te gen lontan an, sa vle di alyans nou te genyen an, li te fèt ant Bondye avèk lèzòm atravè bèt. Men kounye a, nou gen yon sakrifikatè, nou gen yon medyatè. Tout moun di medyatè. Medyatè. Medyatè se moun ki nan mitan de antite diferan ki la, ki nan mitan k ap aranje koze yo. L ap pran nan men sa, pot nan sa, pran nan sa, pot nan sa, pou l pote yon, se yon pon ant de antite diferan. Eben, se Jezikri ki la kòm medyatè kounye a. Poukisa? Lontan, tout moun konnen pou fè yon sakrifis, se te sèlman Aawon ki te gen dwa antre dans le lieu saint une fois par